Èske w te konnen kèlkeswa wifi ke telefòn ou an plouge sou li a, ke w konekte sou li a, ou kapab jwenn modpas wifi sa san pèdi tan, byen rapid? Èske w te konn sa? Mwen pral montre w yon teknik pou w jwenn kèlkeswa wifi ke w konekte sou li a. Menm si moun ki konekte w sou wifi a pa t ba w modpas la, w ap kapab jwenn modpas wifi sa depi w konekte sou li, w ap kapab jwenn modpas li byen rapid. Mwen pral montre w fason w ap kapab jere tèt ou. M ap mande a chak moun k ap gade videyo sa pou yo pataje videyo sa, pou yo kite yon grenn like pou di kòman yo apresye travay sa. Kite yon grenn like. E si se pou premye fwa tou ke w tonbe sou chanèl sa, ou potko abòne ak chanèl la, w ap voye je w anba videyo sa, w ap wè yon bouton tou de wouj ki make s'abonner oubyen subscribe. W ap peze bouton tou de wouj sa, w ap vin wè yon ti klòch, w ap aktive ti klòch sa, w ap retire li nan pèsonalize, w ap mete l sou tout, yon fason pou lè m lage yon lòt bèl grenn videyo ankò, pou notifikasyon yo kapab rive jwenn ou byen, byen rapid. Premyeman, ki sa w ap fè, ou prale sou Play Store, ou pral telechaje aplikasyon sa ki make QR Barcode, Barcode Reader. M pa konn si m byen pwononse. Ebyen, w ap ekri aplikasyon sa, jan w wè l ekri, w ap ekri l nan ba de rechèch Play Store, w ap telechaje l, w ap enstale l. Lè w fin enstale l, w ap back. Kounye a la, ou prale nan paramèt Wi-Fi w la. Swa w teke la sou logo Wi-Fi a, oubyen w antre nan paramèt. N ap antre nan paramèt Wi-Fi a. Ok, nou pral nan paramèt Wi-Fi a. Lè nou rive nan paramèt Wi-Fi a, n ap teke network e internet. Ok, n ap teke kote ki make Wi-Fi a. N ap teke kote ki make konekte a. Ok, kounye a n ap teke kote ki make share. Ala, kounye a n ap antre modpas. Si telefòn nou an gen modpas, y ap mande modpas la, n ap antre kòd telefòn nou an oubyen chema, epi QR la parèt. Pa bliye telefòn ou ki kapab fè sa, se telefòn ki gen share ki ka pataje yon wifi. Egzanp, si m gen yon wifi sou telefòn mwen an ke yon moun ban mwen, ke m pran sou yon lòt moun, m ka pataje l avèk yon lòt moun. Fòk telefòn ou an gen opsyon sa ladan pou w kapab fè l. Lè w ap fè kapti dekran sa w ap gade la. Imedyatman ou fin fè kapti dekran, w ap back. Nou fè back nèt. Lè nou fè back nèt, nou prale sou aplikasyon ke nou sot telechaje an. Ok, n ap pran dezyèm pati ki make scan imaj la. Nou pral eskane imaj la. Ok, li voye n nan fichye a, n ap teke dwèt nou sou kapti dekran nou sot fè a, li vin parèt konsa. Gon ti V ki parèt pa anlè, n ap teke dwèt nou sou ti V sa ki parèt pa anlè a, ti tcheke sa, epi li vin parèt konsa. Nòmalman, sa w ap gade la, m ap montre w li, sa w ap gade la a menm, se li menm ki modpas wifi sa ke mwen konekte sou li a. Alò, ou kapab fè tout sa w vle. Si w vle kopye l, ou kapab kopye l. E si w vle make l tou nan yon kaye pou lè w bezwen l, pou w kapab jwenn li, pou w kapab wè l, ou kapab fè sa. Se konsa, w ap kapab jwenn modpas nenpòt wifi ki konekte sou telefòn ou. Mèsi anpil avèk chak grenn moun ki t ap gade videyo sa. M ap mande nou pou nou pataje videyo sa o maksimòm pou tout moun kapab jwenn li, l ap itil yo. Lè sa w ap ankouraje nou, w ap ankouraje pou nou avanse avèk travay la. Mèsi chak grenn moun, mèsi anpil, mèsi a tout moun ki te abòne avèk chanèl la. Randevou pou lòt videyo. Tchaw!